Moun, dans le nom puissant de Jésus-Christ, nou salye laprès pale, laprès ekrit, laprès an liy e laprès televize. Nou salye espesyalman Apot Amel Lafleur ak tout ekip li, moun ki ann Ayiti e moun ki aletranje. Nou salye w nan non Jezikri. E nou pwofite okazyon sa a tou pou nou salye kominote kretyèn nan, tout moun ki pataje menm fwa ansanm avèk nou, ki gen menm esperans, k ap tann Jezikri k ap vin chèche nou trè byento. E nou pwofite de okazyon sa a pou nou salye w dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nou la jodi a nan konferans de près sa a, se pou nou pote yon presizyon, pou nou pote sètèn klarifikasyon sou yon seri de pawòl ke Apot Amel Lafleur ap di de nou. Nou se yon ekip lidè ki t ap travay nan Lamedip, e mentenan jodi a, koz de levanjil fè nou pa la. Donk, nou vini jodi a la pou nou klarifye sètèn choz. Nou gen plizyè lidè ki ansanm avèk nou. Mwen menm se Pastè Rico Oscar, nou se ansyen direktè SETS, ki se Seminè Evanjelik de Teyoloji Sinayi, ki se yon antite anndan Lamedip k ap fòme tout pastè, tout lidè, tout ouvriye. E nou vle pote presizyon sa a, SETS se yon ògàn ki ekstrèmeman enpòtan anndan Lamedip paske ou pa ka anyen anndan Medip si w pa pase nan sant de fòmasyon sa a. Donk, mwen menm sèvitè w, se nou menm ki t ap dirije fòmasyon sa a antanke direktè jeneral. E nou te fè pati tou bòd de Lamedip ki se dènye nivo, pou moun ki pa konprann lè n di bòd, se komite egzekitif ki t ap dirije misyon Lamedip, ki se Mission Église de Dieu Indépendante de la Porte Étroite. Nou gen plizyè lidè ki ansanm avèk nou, plizyè pastè ki la nan kad pwennprès sa a. Nou genyen lidè Adan Roselène, nou genyen pastè Nickenson Timo, nou genyen pastè Ravix Jean Hugues, nou genyen pastè Lalwa Jean Reno, epi nou genyen lidè Esther Charles. Nou genyen plizyè lidè pou yon rezon ki pa prezan, se pastè Lidel Charles, pastè Guensly Joseph, pastè Michael Joseph, pastè Wilfert Fidelien, epi finalman nou genyen lidè Jocelyn Guismer. E nou genyen ankò lidè Jojaquin Joseph, epi nou genyen le frè Christophe Charles ki se yon ouvriye konsakre ki te anndan estrikti Medip la. Donk, nou se ansyen lidè ki te sèvi nan Medip, espesyalman Edip 33. Depi nou te kite Lamedip, nou te chwazi rete nan silans nou pou n sèvi Bondye nan lapè. Men nou remake ak anpil tristès ke depi lè nou kite a, Apot Amel Lafleur ap fè yon ekip deklarasyon kont nou an piblik sou chè legliz la, kote l ap site non nou. Li prezante nou nan yon limyè trè negatif, epi li asosye nou ak akizasyon grav san prèv piblik ki verifye yo. Sitiyasyon sa a pa sèlman afekte nou pèsonèlman, men li kreye konfizyon nan mitan fidèl yo. La parole de Dieu nous dit dans le livre de Psaume, chapitre 12, verset 9, li di, Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. E menm jan ak Sòm 11, li montre nou klèman, lè manti ak enjistis ap pran plas, lè fondman yo souke, moun ki dwat pa ka rete an silans. Se poutèt sa nou pran lapawòl jodi a, pa pou atake pèsòn, pa pou atake Apot Amel Lafleur, pa pou atake Lamedip, men nou pran lapawòl jodi a pou nou retabli verite e anplis pwoteje entegrite nou antanke moun, antanke kretyen, antanke sèvitè de Dye e sèvant de Dye ki soti nan yon fanmi. Nou fè li klè ke desizyon nou te pran pou n te kite Lamedip, se pa t yon desizyon emosyonèl ke l te ye. Te gen yon demach byen presi. te gen yon demach byen presi. Nou vle atire atansyon kominote kretyèn nan. Se pa t emosyon ki te fè tout lidè sa yo, tout pastè sa yo pran desizyon pou nou te kite. Men se yon desizyon nou te byen reflechi, nou te byen kalkile e gen anpil rankont, anviwon 4 rankont ki te fèt avan menm nou pran desizyon pou nou sòti anndan estrikti MEDIP la. Se nan kontèks sa a nou te ekri yon lèt pou n te eksplike pozisyon nou, epi nou te rann li piblik pou verite a te ka disponib pou tout moun. Paske lè konfizyon ap gaye, li enpòtan pou chak moun gen aksè ak enfòmasyon ki klè. Nou envite piblik la koute lekti lèt sa a avèk Pastè Ravix Jean Hugues. Mwen salye nou tout. E lèt sa nou pral fè lekti la, se yon lèt ki te ekri nan dat jedi 11 desanm 2025. Objè lèt la se te dezafilyasyon nou nan MEDIP e prensipalman nan EDIP Dèlma 33. Nou salye w Apot Amel Lafleur nan non Senyè Jezikri ki gen tout pouvwa a, Sila k ap domine nan syèl la ak sou latè. Nan krent, respè, lanmou ak imilite, n ap adrese nou lèt sa a pou n retire afilyasyon nou nan MEDIP, prensipalman nan EDIP Dèlma 33. Nan krent, respè, lanmou ak imilite, nou koube n byen ba devan pwisans Lespri Sen ki andan w lan e devan grad ou antanke pastè, pastè nou, apot nou, Papa nou, zanmi nou, frè nou, fòmatè nou. Nou di Jezikri mèsi pou fason l aji nan ou, e remèsye w tou pou sakrifis ak jefò w nan levanjil pandan 46 an konvèsyon ke w genyen. Avan tou, n ap fè ti rale sa a. Nan yon demach fratènèl, lanmou ak imilite, nou te adrese w, Papa nou, nan yon mesaj WhatsApp, nou te mande w yon repò sou yon reyinyon ki te gen pou fèt sou kesyon ipokrizi ki te genyen andan ministè a. Ke ou te reponn nou sou sa. Ou te chwazi yon dat pou nou rankontre, pou nou te kapab poze kesyon sou plizyè bagay k ap pase nan Edip Dèlma 33. Nan moman ke m te byen dispoze ak respè e te gen 2 reyinyon ki te gentan fèt avan sa avèk chèf distri a, ki te fèt nan Dèlma 33, nou te poze kèk pwen sou bagay ki pa nòmal nan mitan nou. Nou ta pral pran yon gwo sezisman avan menm rankont la. Se nan bouch moun lòt bò ak isit nou tande gen yon gwoup 13 moun ki soulve kont ou. Se aprè sa, nan konte nou wè nou te 13 vre ki te mande ripò a. Anpil mesaj ap vini agoch adwat, alòske nou te voye mesaj nou te voye mesaj sa a ba ou, li pa ta jwenn okenn lòt moun. Gen moun ki kontan, yo di se premye fwa depi Dèlma 19 sa rive. Gen lòt moun nan lidèchip la k ap jwe anba anba kont nou. Yo menm ap mennen ankèt sou nou elatriye. Nan sans sa a, nou wè sa kòm yon bagay ki plis pase nòmal pou n te mande chita ak papa nou pou n pale. Lè dat reyinyon an rive, se la nou pral fè pi gwo sezisman nou. Yon moun ke pastè Amel toujou di nou ki se payen, e l ap pèmèt ke m site non l paske li te rele m sou sa deja m te eksplike l, ki se pastè Bidler Laguerre. Se li menm ki te envite de mak. E depi lè pastè Amel mande reyinyon an, l ap depi nan reyinyon an l ap entimide nou. Premye aksyon pastè Amel poze nan rankont lan, Li rale kivèt li pou l lave pye nou pandan l ap fè nou konnen li t ap chifonnen nou, ravaje nou, men Bondye mande l imilite. Li mansyone, gen plizyè li te lave pye yo nan sikonstans tankou pa nou an. Genyen ladan yo ki fini mal. Gen ladan yo ki pa janm itil tèt yo anyen. Apot la, ou te toujou anseye nou, selon pawòl Bondye, ke levanjil la mande pou nou youn veye sou lòt nan lanmou ak responsabilite espirityèl, selon Ebre chapitre 10 vèsè 24. Nan dènye tan sa yo, nou remake gen plizyè sitiyasyon k ap dewoule nan ministè a ki parèt diferan de sa nou te konn anseye selon Labib. Nou rekonèt ke. li posib pou nou menm nou mal konprann. Se sa k fè, menm apot nou, zanmi nou, gran frè nou, nou mande reyinyon an pou n ta korije e jije sa ki merite korije nan lespri krent pou Seyè a. Nou santi se te yon obligasyon espirityèl pou n te pale de sa k ap pase yo. Dimanch ki te 7 desanm, se avèk tranbleman, avèk anpil doulè nan kè, men tou avèk imilite ak lanmou fratènèl, nou te ba w yon ti pousantaj trè fèb nan gwo malèz ki genyen nan ministè a, kote lidèchip Dèlma 33 pa epanye. Nou di Jezikri mèsi e nou remèsye w tou pou sakrifis ou te fè pou prezan nan sikonstans sila a. Sa te fè nou gran plezi, nou kwè tou Jezikri te konnen sa. Men, sa te etone nou anpil pou jan, madi ki te 9 desanm 2025 lan nan maten, nou te ap tande avèk anpil atansyon adrès ou te fè ak lidèchip la nan yon voice ke w te voye. Nan voice sa a, ou t ap montre soufrans ak desepsyon ou parapò ak lidèchip la. Desepsyon an tèlman ale wo, li pouse w fè kèk dediksyon tankou lidèchip la pa espirityèl, ou p ap fè nou konfyans e w ap reyini ak nou kolektivman si n pa leve pye nou. Poutan se limyè ak èd nou t ap mande w, jan ou ansenye nou sa. Se gade n gade ou gentan ap voye som ba nou. Kòmsi batay nou te mande w. Nou konnen nou p ap janm nan batay ak ou. Nou p ap batay ak ou paske w pa t janm ansenye nou pou n batay ak lòm. Men kèk bagay nou te bezwen mande w limyè sou yo ki kreye malèz nan ministè a. Ou deklare nan reyinyon nou te fè nan dat ki te 30 novanm lan ke ministè sa a se ministè pa w li ye, menm ak madanm ou ou pa asosye ladan l. Dezyèmman, nou remake genyen ajan doub nan ministè a. Sa vle di pa gen diskresyon. Pandan ke ou konnen byen pwoblèm nan se lakay ou li ye. Pa gen ase kominyon fratènèl nan mitan nou. Pa gen swivi youn pou lòt nan mitan nou. Chak moun ap veye pou tèt yo. Gen mefyans nan mitan nou. Ou menm souvan di ou pa fè nou konfyans e si n santi sa nan fason bagay yo ap fèt. Nou remake genyen kach kach liben sere liben anndan ministè a. Gen anpil enjistis, de pwa de mezi, k ap fèt nan fason w ap trete dosye pastè, lidè ak ouvriye yo. Ou alèz pou w di nou si nou pa dakò ak yon seri pratik ou genyen, à prendre ou à laisser. Fidèl yo ap kite legliz la an kantite pou ale nan lòt legliz. Sa pa konn rive avan. Legliz la ap dirije avèk presyon, sa kreye yon klima laperèz nan mitan nou. Gen anpil moun deyò legliz la. Ekip k ap dirije ansanm avè w la pa toujou konnen ki rezon k fè yo deyò. Gen yon imaj sou chè legliz la. Nou pa konn ki wòl li jwe nan asanble a. Kounye a se sèlman revelasyon ak rèv ki preche legliz la, se pa bib. Ou achte yon nouvo kay, ou abite pèsòn nan lidèchip la pa konn si w demenaje, lè pawòl la kòmanse pale nan lari, ou di kèk grenn nan yo se afème ou afème kay sa pou 2 zan. Lè nou pran kouraj nou ak 2 men pou nou poze kesyon sou kesyon kay la, ou di se bèlfi w ki achte kay la tandiske ou poko janm di nou ki kote bèlfi w t ap travay. Tandiske w te konn toujou di nou levanjil la se yon levanjil rapò, èske rapò sa a pa valab pou fanmi pa w? Nou vle ajoute ankò, lè n konsidere depi w soti nan maladi a, ou gen anpil chanjman administratif ki fèt nan ministè a, san ekip la k ap dirije avè w la pa konn anyen. Lè n konsidere ke Sè Fendy Noël, ki se bèlfi w, Pastè Merlot, ki se pitit ou, e Sè Micklène, ke w di nou ou konsidere kòm konseye prensipal ou nan ministè a. Lè n konsidere anpil pwofesi bay sou menm Fendy sa a, kote li menm k ap kraze ministè a. Lè n konsidere koup Guensly Joseph e Michaël Joseph. ke Sè Fendy te deklare l ap mete deyò nan ministè a, e yo deyò vre. Lè n konsidere plizyè lidè ankò ke Sè Fendy deklare l ap travay sou dosye yo pou l mete yo deyò nan ministè a. Lè n konsidere Sè Miklèn pa gen bon temwanyaj k ap bwase ren l toutouni. Lè n konsidere nan atik 15.20 nan kòd disiplinè misyon an, li pale sou vi pratik madanm ak pitit pastè yo. N ap raple w chèf la, ou gen 2 pitit fi w ki marye san yo pa t envite w. E menm konnen, selon sa w di, ou pa t konnen yo t ap marye. Se nan bouch moun w aprann yo marye. Raple w ki kantite fidèl ou sanksyone deja pou vi ak aksyon pitit yo poze ki pa fè onè ak levanjil. Lè n konsidere nan atik 7.18 e 7.19 ki di pitit pastè yo dwe gen yon temwanyaj, si yo nan dezòd, pastè a dwe sanksyone. Lè n konsidere atik 7.79 toujou nan kòd disiplinè misyon an, li entèdi règleman kont sou chè legliz ak fidèl. Lè n konsidere atik 7.36 la ki oblije a chak pastè pou yo rete atache ak madanm yo. Tandiske, pas mwen, nan yon videyo ki te viral sou entènèt la, nou wè Apot Gamanyèl, youn nan moun ki trè pwòch ou, separe avèk madanm ni, men sa pa anpeche ke l toujou sou chè a, l ap preche. Okontrè, se chouchoute w ap chouchoute l paske l defann enterè w plis ke enterè Jezikri. Lè n konsidere atik 7.93 ki di ke pa gen okenn pastè ki gen legliz nan misyon an, lè n konsidere gen anpil bagay ou te konn di yo echape ak anpil lòt prensip ankò k ap vyole nan ministè a, nou santi nou pa gen plas nou ankò nan administrasyon Lamedip e prensipalman nan Edip Dèlma 33 kote n te ye. E avèk anpil kè sere ak regretman nou oblije retire afilyasyon nou nan ministè a. Se pa byen sa fè nou byen ti pwoblèm nou te ka rezoud ansanm ak lanmou nan fratènite ki vin kreye espas pou nou pa nan ministè a. Se byen domaj. Chèf nou, nou swete Jezikri ouvè je w sou sa k ap pase nan ministè a epi n ap priye pou ou devan Jezikri. Lèt sa a pibliye nan tout Medip e nou dispoze e disponib pou tout swit legal pou glwa Jezikri. Note byen, tout atik nou sot mansyone la yo, se atik ke chèf la li menm li te ekri nan kòd disiplinè ke Medip genyen. Donk, se lèt ke nou te voye nan bòd misyon an ki akize pa sekretè la e ki gen so legliz la sou li. Lèt sa a te fèt nan dat 11 desanm, jedi 11 desanm 2025. Donk, pou le moman, n ap fè plas avèk pastè Lalwa Jean Renaud, ki se yon ansyen pastè de la Medip. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nou salye tout zanmi, oditè, telespektatè de partou e ki ap swiv nou nan moman sa a e ki ap tande nou. Donk, nou estime li se yon gran jou pou nou jodi a, pou nou kapab fè ti pale avèk tout zanmi nou yo e ki dispoze tande nou tou. Nou remèsye w deja paske ou gentan gen yon trè bòn dispozisyon pou kapab tande nou. Comme vient de dire notre frère pasteur Ravix, mwen se pastè Jean Renaud Laloy. Mwen te konsakre kòm pastè nan misyon MEDIP, sètadi Église de Dieu Indépendant de la Porte Étroite, pa ansyen ou di mwens defen pastè Pierre Harry Oscar. Donk an 29 desanm 2002, nou te konsakre pastè. Donk se menm pastè Harry Oscar sa a ki te konsakre pastè Amel Lafleur. Donk lè aprè konsekrasyon nou, e pastè Harry te voye mwen a nou dezyèm plèn de Petit Goâve pou m al reskonsab on legliz pou li. Nou pase 5 an ap dirije ministè sa a, e aprè 5 an, le Senyè Jezikri te jije nesesè pou ke li te kapab deplase nou. E lè nou remonte a Kafoufèy, kote pastè Pierre Harry Oscar, se nan menm epòk sa tou, pastè Amel Lafleur ki te nan Dèlma 19 alepòk, li te gen yon pil lòt lidè ki t ap demisyone, ki t ap kite l an vòg, e de la etan, li te solisite prezans mwen, li te vin, li t al chita avèk pastè Harry Oscar pou l te mande m pou m te vini nan ministè li a, pou m te kapab bakòp li. Donk, de 2009, rive nan 2009, 2010, tranbleman de tè a vin pase, li menm li ale Etazini avèk fanmi li, e se mwen menm avèk plizyè lòt lidè ki t ap administre ebyen, legliz la an absans li. Men nan 2013, 2014, 2015, legliz la vin ap pwogrese, nou te nan fèm, e Lesenyè vin fè gras, kote nou vin achte tèren nan Dèlma 33, nan ri Charbonnière la. Donk, Bondye ap fè gras. Men pandan ministè la, l ap pran evolisyon, e se konsa pastè Abel Lafleur, e gen yon seri de frap li vin ap ban mwen pandan ke se li menm ki te solisite prezans mwen. Donk, an 2015, mwen vwayaje, mwen antre Etazini. 2017, lè m wè frap yo ap kontinye, mwen te deside kite Dèlma 33 pou m al fonde yon lòt ministè, Akwa de Misyon. E kibò m te fonde ministè sa a? Se nan yon lekòl kominotè, mwen te fè demach bò kote yon direktè, epi ki te pèmèt mwen te gen aksè a lokal sa a pou m te kòmanse ministè sa a. E mwen te kòmanse ministè la nan yon kontèks vrèman difisil, kote ou pase bò yon simetyè, e ou pase gen li anfas yon peristil. Donk, yo te menm di ke espas sa se yon espas monevizib. Lè m di yo a, sètadi anpil lidè de la medi, pou di mwens prensipalman responsab la, yo te wè ke m p ap reyisi nan ministè a paske yo di legliz pa kapab grandi nan yon monn envizib. Men erezman, Lesenyè Jezikri li pase avèk nou. Aprè nou fin fè anviwon 3 zan nan ministè sa a kote nou te ye a, Lesenyè vin pèmèt nou jwenn yon lòt espas paske nou te jwenn anpil bagay ki pa t fè nou byen. Nou te soti nan espas kote yo te prete nou an, n al lwe yon espas nan Sarthe, nou ap avanse avèk ministè la. Men nan, Lesenyè fè gras, n ap avanse, n ap avanse, nou te toujou rete atache avèk Lamedi, byenke se nou menm ki fonde l, men nou te toujou kite l sou kouvèti Lamedi. E donk se Lamedi nou te konn bay rapò, nou te fonksyone sou non an. Men pandansetan, yo pa t janm peye yon ane pou nou. Yo pa t janm peye yon ane nan lokasyon ke nou t ap peye a. Se nou menm ki toujou degaje nou avèk zanmi fidèl yo, nou achte chèz nou, nou achte jeneratris nou, nou achte tout sa nou dwe achte pou n fonksyone, e se pa Lamedi ki te bakòp nou nan anyen. Se sèlman non nou te pote. Alò, Lesenyè pèmèt nou rete la. Ane sa a, 2025 la, Lesenyè te ouvri dè pòt pou nou, kote nou gen posiblite pou nou kapab evolye kòm misyon. Gad la, nou vin gen pwòp misyon pa nou. Mentnan, mwen te estime li nesesè, piske Lesenyè pèmèt nou gen lisans pou misyon pa nou an, nou te fè demach la oprè de ministè dè kilt, e ki te reponn nou, ki te agreye demann nou an. Nou wè li nesesè kounye a pou n al chita avèk Lamedip, prensipalman pastè Amel Lafleur ki se responsab misyon sa aprè lanmò pastè Pierre Harry Oscar ki te anjandre nou an. Mwen pran madanm mwen, mwen deplase, m al chita avèk li. E lè m rive, li ban m randevou nan Dèlma 33 non jedi. Mwen menm, madanm mwen, madanm pa li, plis pastè Céline Coq Delizet ki te la. Li di, bon, kòm etan done mwen se yon pastè onorab de la mission, sa se lè m vin prezante li, sa m te prezante l la. Sètadi mwen vin di l ke, piske kounye a nou se misyon, donk nou gen plizyè, ebyen, bagay nou estime ki pa ale byen pou nou. Pa kont, nou deside pou nou evolye nan pwòp misyon pa nou. Ebyen, l ap ban nou men leve pou ke nou kapab deplase, ebyen, nan lapè, pou nou kapab avanse avèk ministè pa nou an. Li di m, bon, li pa gen pwoblèm, kòm etan done mwen se yon pastè onorab de la mission, fo-t-il byen ke mwen chita avèk bòd Medip. Li ban m randevou nan madi, e nan madi ki fè, ki se swivi jedi sa a, ki fè swit a jedi sa a, nou te chita avèk li a. Nou randevou nan madi, enben nan vandredi, li ban m, nan vandredi, aprè jedi an, Se konsa mwen aprann ke, dimwens gen pèsonn k ap rele m k ap di m ke yo aprann ke mwen gen randevou pou m al chita avèk Lamedip, dimwens avèk bòd de Lamedip, fè anpil atansyon, paske apot la di ke l pral mete yon vòlè deyò nan misyon an. Pran anpil prekosyon. E moun ap rele m isit, moun ap rele m Etazini di m sa. Bon, mwen vin wè l pa nesesè kounye a pou m al chita avèk yo, piske yo gentan konnen ke l pral mete yon vòlè deyò nan misyon an, e m pa konnen m vòlè anyen pou li, paske mwen t al kòmanse yon ministè, se pa li ki te voye m dabò, se mwen ki te pran inisyativ pou m t al kòmanse ministè la, e m te toujou dakò pou m kite l sou kouvèti Lamedip e bay Lamedip rapò, etsetera. Kounye a, mwen estime li nesesè pou m sòti. Si se Lamedip ki te voye m, se nòmal kounye a, si m ap sòti, enben kounye a, pou m remèt tout sa Lamedip te ban mwen. Men Lamedip pa p menm peye yon ane pou mwen. Menm spikè m ap fonksyone, se Etazini m sòti avèk yo, dèlko m achte pou fonksyone, se legliz la k achte l. Chèz yo, se zanmi k ban mwen yo, avèk legliz la k achte l. Donk se pa Lamedip ki ban mwen l. Kounye a, si m ap vire, li pa nesesèman pou m ta kite l pou yo, m te ka chwazi kite l. Men piske yo gentan ap pwone, li pral mete yon vòlè deyò. Donk mwen menm pèsonèlman, mwen wè li pa nesesè pou m chita avèk li. Mwen voye yon lèt pou m di ke mwen demisyone nan misyon Medip, mwen pa nan Medip ankò. Mwen voye lèt demisyon mwen. E apre sa, touswit, li voye, lameri voye yon somasyon ban mwen. Pou l reklame yon ta de choz nan men m pandan ke yo pa t ban m anyen. E mwen menm, mwen reponn a somasyon an, avoka pa m reponn a somasyon an, e nou gen akize de resepsyon nan men nou, e de sa nou remèt. Pandan se tan, yo pa t ban nou anyen. Pour la paix, puisque la parole de Dieu nous enseigne, dans Jean chapitre 14, le verset 26, le verset 27, il dit que, Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Dans Hébreux, il dit, recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Nan lapè sa a, mwen te dakò pou ke nou te, ebyen, remèt sa m te dwe remèt yo, sa yo te mande m pou m remèt yo. Mwen pa gen ankenn rapò ankò avèk Lamedip, prensipalman pastè Amel Lafleur. Mwen pa gen ni pou yon rezon, ni pou yon lòt, m pa gen dwa site non l. Sèlman, mwen rekonèt li kòm yon ansyen ki t ap fè anpil efò nan levanjil, ki te reprezante nou tou sur le plan national et international. Men nan, m pa gen ankenn rapò avèk li ankò. Li pa gen okenn rezon pou l ap site non m. Pa kont, mwen fini avèk li, mwen fini avèk Lamedip, m ap fè wout mwen, li nan wout pa li, mwen gen fanmi, li pa gen okenn rezon ankò pou l ap site non m. Si l ap kontinye site non m pou l ap mande m vin bay rapò, m ap fè ce que de droit, m ap fè sa lalwa mande m pou m fè. Mwen pa deside ale lòt kote, mwen pa deside fè lòt swivi. Pa kont, si l ap ensiste, l ap site non m du haut de la chaire an piblik, mwen menm pèsonèlman, m ap reponn, m ap fè sa lalwa mande m pou m fè. Donk, mwen pa ta swete sa rive jiske la. Mwen fini la. Pastè Amel Lafleur, silvouplè, sispann site non m. Paske mwen gen fanmi, mwen gen yon pèp m ap dirije pou Lesenyè, m pa ta renmen ale pli lwen avèk ou. Ke Bondye beni w. Mèsi. E nou vle klè sou yon pwen ki esansyèl pou nou ankò. Nou pa dakò ak okenn akizasyon ki fèt kont nou san prèv. Nou mande pou diyite nou, respè nou kòm moun e kòm kretyen pou l respekte. Nou pap aksepte pou non nou kontinye itilize pou denigre nou piblikman. An menm tan, nou fè konnen avèk anpil responsabilite ke si Apot Amel Lafleur kontinye site non nou piblikman nan yon fason ki afekte repitasyon nou, nou pral itilize tout mwayen legal ki disponib pou pwoteje dwa nou. Sa m di la li pa yon menas, men yon demach nòmal nan kad respè lalwa. An menm tan, nou pa fèmen pòt pou lapè. Kòm kretyen, se sa nou pwone. Nou pou lapè. Nou pou reyinyon. Nenpòt lè Apot Amel vle reyinyon, nou pou reyinyon. Senpleman, reyinyon n ap fè l sou yon tèren net. E nou p ap gen okenn pwoblèm si laprès kapab prezan, près pa l, près pa nou, nou p ap gen okenn pwoblèm pou reyinyon fèt nan tout transparans. Paske kòm kretyen, nou dwe pwone la transparans. Nou rete ouvè pou dyalòg, pou klarifikasyon, pou lapè, men nou p ap fè bak sou defans diyite nou. Paske okenn travay pou Bondye pa ka mache sou laperèz, konfizyon oswa diskredite moun. Pou n fini, nou vle atire atansyon piblik la. Ekip la nou gen 50 kesyon nou vle poze Apot Amel Lafleur. Men pou jodi a, n ap poze l 7 sèlman. Apot Amel Lafleur, èske w si moun ki sòti yo, moun ou trete tchanpan yo, èske w si se ou ki mete yo deyò? Dezyèm kesyon m ta renmen poze w, èske w si apot la lè w kanpe w di moun sa yo nou te konn bwè tafya deyò a, èske w si reyèlman nou te konn bwè tafya? Twazyèm kesyon m ta renmen poze w Apot Amel Lafleur. Nan rankont bòd ou te di ou a fèmen yon kay kote w abite kounye a la pou dezan. Aprè sa nan rankont lidèchip ou vin di se bèlfi w ak pitit gason w k achte kay la. Apot Amel Lafleur, èske w konfese sa pou nou deja? Anplis, èske w si reyèlman se pitit gason w ak bèlfi w k achte kay la? Katriyèm kesyon m ta renmen poze w Apot Amel Lafleur. Kay Dèlma 75 depi 19 ki konstwi pou lidè yo, Èske w si kay sa a, se kay fanmi w li ye? Senkyèm kesyon m ta renmen poze w, Apot Amel Lafleur. Èske w si reyèlman ou pa t malad? Ke lè w te fè eksperyans lan, èske w si reyèlman ou pa t malad? Sizyèm kesyon m ta renmen poze w, Apot Amel Lafleur. Èske reyèlman ou gen manda, ou gen pwovizyon biblik nan men w pou w marye, pou w remarye yon moun ki te marye selon Labib? E finalman, m ta renmen poze w kesyon sa a ankò. Èske w si, apot, ou gen lide bò kote w, si reyèlman w pral fè yon bagay ki ka di w non, pa fè l? Sou syèl nou prale, tout ekip la prale, avèk Bib an men. Si w reponn 7 kesyon sa yo pou nan tout verite, nou menm nou prè pou nou mande Jezikri padon. Nou prè pou nou mande w padon. E nou prè tou pou n rekonsidere konvèsyon nou. E Apot Amel Lafleur, nou ba w 15 jou pou n jwenn repons a 7 kesyon sa yo. Sinon, 43 kesyon ap vini. N ap adrese nou avèk kominote kretyèn nan. Nou lanse yon apèl. Nou mande èd priyè pou Apot Amel Lafleur. Nan dènye jou sa yo, nan dènye tan sa, yon moun nou konsyan Bondye pran ba. Men finalman, apot la bay mansonj priyorite sou laverite. Piske n konn lapriyè ka fè tout bagay. Lapriyè ka transfòme kè. Lapriyè ka fè limyè jayi. Mande èd. Moun ki ka fè vèy de nwi, moun ki ka jene, ann ede apot la lapriyè. E konsa Jezikri kapab fè l gras. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras. Mèsi, mèsi.